Ebyen, lè w kanpe konsa kòm yon nasyon, lènmi yo, yo menm, yo gen vizyon pa yo. E se sa k fè w wè de tanzantan, setansi, yo gon piblisite y ap fè pou Labadi. Yo di w Labadi se paradi. W ap gade imaj yo, Labadi genyen, e kouman yo rele bagay sa yo? Y ap pase sou ray, y ap pase anlè a, y ap gade lanmè a anba. Men yo pa janm santi yo lèd pou rantre nan yon peyi ki gen 12 milyon moun nwa ladan l, epi ou menm ou nan Labadi, w ap pase, w ap pran plezi w, epi w ap gade tout moun sa yo, moun k ap kuit manje pou ou yo, moun k ap netwaye plaj la pou ou yo, yo tout nwa, e ou pa janm ka jwenn kèk nan yo k ap pran plezi menm jan avèk ou. Si yo ap danse, y ap chante, se pou yo fè plezi pou ou. Epi, gen Ayisyen k ap fè lwanj pou sa a. Men ki jan w panse l te ye sou koloni esklavajis la? Ou panse Labadi jounen jodi a pi bèl ke la colonie de Saint-Domingue? Koloni de Saint-Domingue te gen plis toujou wi. Se la ke teyat te konn ap fèt, moun, atis te konn soti an Frans, an Ewòp, a Vyèn, yo pral fè spektak Sendomeng wi. Vil di Kap, eksetera, eksetera. Donk, si kesyon an se te tou senpleman pou genyen enfrastrikti ki pou pèmèt yon ti ponyen blan ap byen mennen nan mitan yon loseyan mizè nèg, enben nou pa t bezwen fè revolisyon an.